Mezanmi, jan n ap gade la, se konsa a 1 è di maten yo tire prezidan Jovenel Moïse. Mezanmi, ki kote peyi sa nòmalman li menm li prale? Paske jan peyi sa ye la, pou ya rive pre tiye yon prezidan sou pouvwa, mezanmi, se pa yon bagay piti sa ye. Mezanmi, Ayisyen, kilè ke n ap pran konsyans? Kote mond sa prale? Mwen menm depi m konnen m egziste, se pou la premyè fwa mwen tande yon bagay konsa kote yo tire prezidan e yo antre lakay prezidan, yo touye l. N ap mande kote sekirite sa yo te ye? Kote lòt moun sa yo? Ya rive mare tout moun ki te sou lakou a, enben nòmalman yo antre lakay prezidan Jovenel Moïse, yo tiye prezidan an. Mezanmi, sa n ap di? Kote peyi sa prale? Èske nou pral tounen anba okipasyon ankò? Èske Dominiken nòmalman li menm l ap vini e nòmalman pou okipe Ayiti? Oubyen èske se Ameriken k ap desann mezanmi vin mete nou anba okipasyon ankò pou yo retire nou nan dwa nou? Nou pa konnen, tout moun se kesyon y ap poze, tout moun, tout timoun, granmoun, y ap poze kesyon pou yo konnen. Antoulèka, n ap tann kisa k ap genyen, ann ap wè. Mèsi.